Bonjou e bonswa tout fanatik mwen yo. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an ke nou pa pran nan videyo an, ke mwen ap pale sèlman m ap moutre sa ke m ap moutre nou an. Mezanmi, premye man jan m toujou fè l la, m ap prezante nou 3 liv. 3 liv mwen gen la. E m ap prezante nou 3 liv sa yo. Si nou ta bezwen gen liv sa yo, nou pa bezwen pè kontakte m. Nou pa bezwen pè kontakte m. E nan 3 liv sa yo, mezanmi, m pral ban nou ke nan nimewo telefòn n ap kontakte m, nimewo telefòn mwen te ba nou an, mwen chanje l. Mwen chanje l. Nan nimewo telefòn n ap kontakte m, premye sa, e plis 56 9 e 75 97 31 47. M ap repete l pou nou ankò, plis 56 9 75 97 31 47. Se nan nimewo telefòn sa n ap kontakte m kounye a si nou ta bezwen gen youn nan 3 liv sa yo. Mezanmi, e mwen vini ansanm avèk videyo sa pou nou, mwen pa vin mande nou lò, mwen pa vin mande nou dyaman, mwen pa vin mande nou anyen. Sèlman mwen jis vle pou nou pataje chanèl la pou mwen, like, kòmante mezanmi. Se sa ke mwen bezwen, ok. Me liv m ap prezante nou an, nou wè liv sa ki di, men li, Annou lapriyè rezoud pwoblèm. Annou lapriyè rezoud pwoblèm, se liv sa mwen vin prezante nou, ok. M ap mete l la, m ap prezante nou liv sa ankò ki di, men li, Les secrets de la magie. Les secrets de la magie. Caribéen, Caribéens rezoud pwoblèm. Nou wè l? Sa, liv sa li an fransè. Mwen pote yon videyo pou nou. M ap ban nou yon pati an kreyòl, yon pati nan liv fransè a. Mezanmi, mwen pa pale fransè, men e m ap goumen. Ok, men manman penba. Men manman penba, le gran mazanza, tòm 1 e tòm 2. Mwen pote yon bon ti bagay pou nou k ap fè kè nou kontan. Yon priyè, yon senp, yon pwoteksyon. Ok, mwen te gentan make l avèk yon plim, m ap ouvè l ladan dirèk pou nou. Ok, m ap ouvè l ladan dirèk pou nou. Mwen pral bay yon ti zoom. Ok, mwen pral bay yon ti zoom pou nou. Ok. Kote, kote, kote. E mwen.